Laprès ki avèk nou maten an, ankò yon fwa, e si gen yon soutyen seleksyon anpite yo pa janm pèdi, se medya yo ki se fanatik nimewo 1 nou. Nan okazyon jounen entènasyonal moun andikape yo, nou te twouve li enpòtan e nesesè pou nou te pataje kisa nou ap regle avèk de seleksyon yo. Lè m di nou, se Asosyasyon Ayisyèn de Foutbòl dè Anpite ki se AFA. Kisa n ap regle depi byen dè tan foutbòl an jeneral kanpe e nan peyi a. Donk, li pa yon sekrè pou pèsòn, Ayiti te deja patisipe nan dènye mondyal ki te fèt nan lane 2018 yo. Ayiti te bay pi bon jwè a ki se Fernando Redondo Principe, li te bay meyè bitè e dènye tounwa sa tou. Donk, ankò yon fwa, Ayiti pral patisipe nan konpetisyon sa, men avèk yon lejè diferans. Si an 2014, 2010, 2018, Ayiti te jwenn kalifikasyon an otomatikman, ke se swa premye fwa pa envitasyon, dezyèm fwa pa rapò a pozisyonman l te genyen nan avan dènye mondyal li te jwenn nan, men fwa sa, fòma yo, yo chanje. Donk, se pou sa nou chwazi rankontre laprès pou nou non sèlman enfòme tout peyi a de kòman nou pral fè jwenn chans nou pou n rive patisipe nan konpetisyon an, men kisa tou n ap bezwen kòm resous, ke se swa lajan oubyen moun, enplikasyon tout sektè nan peyi a pou n ka rive nan konpetisyon sa yo. Donk, apati de 2022 a, vin tèlman gen anpil peyi nan zòn nan k ap pratike foutbòl la, nou pa genyen kalifikasyon an otomatik ankò. WAF, ki se World Amputee Football, menm jan avèk FIFA ki jere lòt foutbòl la, se WAF ki jere foutbòl anpite yo. Yo deside se pa tout peyi nan tout zòn yo k ap jwenn kalifikasyon an. Donk, fòk ou pase pa les éliminatoires. E nan Amerik Santral, Karayib e Amerik di Nò a, pou kounya, gen 5 peyi sou 43 dan lansanb ki reponn a tout kritè yo pou jwe eliminatwa yo. Pami tout peyi sa yo, Ayiti, nou se youn ladann. Premyèman, dokiman nou bon. Dezyèmman, nou gen alafwa ekip feminin e ekip maskilin k ap pratike. E answit, Ayiti peye frè yo a tan nan WAF pou l kapab patisipe. Donk, nou pral jwe eliminatwa mondyal sa yo an mas pwochen. E dans un premier temps, li te prevwa jwe Ozetazini Damerik, men kòm se a doub konfwontasyon, ale e retou, gen Salvadò a Kosta Rika a la dènyè minit ki ta swete tou yo genyen avantaj tèren an. Malerezman pou nou, an Ayiti, kondisyon sekirite a pa pèmèt nou menm envite yon peyi vin jwe avèk nou la. Donk, kòm etan done menm nan lòt gwo seleksyon yo, lè nou pa ka resevwa an Ayiti, kote ki toujou pi pwobab pou nou se Ozetazini Damerik, nou apiye e kandidati Lèzetazini pou resevwa konpetisyon sa yo k ap fèt an mas. 5 peyi nan zòn pa nou an n ap gen pou nou afwonte. 4 peyi, dizon, nou fè senkyèm, se Etazini, Meksik, Kosta Rika, El Salvadò. Tounwa sa yo, y ap ta sipoze kòmanse ant 13 e 19 mas 2022. Donk, nou te fè anpil tan kanpe, menm si jwè yo ak jwez yo te konn gen lòt aktivite ekstraspòtiv yo te konn fè epi klèb yo konn fè lòt aktivite, men ofisyèlman nou te rekòmanse antrene samdi 27 novanm nan, nan sant spòtif Enfraza. Donk, se an gwo sa nou prezante bay peyi a pou pwochèn eliminatwa yo. Wi, se vre nou prale nan Koup di Mond lan, nou konfyan sou sa, men il faut d'abord passer par les éliminatoires. Pou nou ale nan eliminatwa sa yo, li gon kou nan bidjè nou kòmanse elabore la pou nou ale nan eliminatwa, ke se swa pou nou fè souvètman pou ekip yo, pou nou fè ekipman pou ekip yo, achte biyè, e peye frè tèren isi a nou antrene ki se 25 dola ameriken lè, Donk, nou rive avèk yon estimasyon de 5 milya de goud. Sou sa a, nou salye arive nouvèl minis spò a ki se madam Raymonde Rival. E nou te toujou gen trè bòn kolaborasyon avèk ministè jenès e spò avan li te vini. An 2018, nou te chita avèk madam Lamur ki te fè yon bòn pas desiziv pou mesye Edwin Charles ki te akonpanye ekip la, byen ke ekip la te gentan ale avan l vini, men li te rasire l ke li resevwa ekip la e bay jwè yo ki te nan konpetisyon an e jwez yo ki te deplase tou alepòk yon frè, menm si se pa t gwo, men nou te apresye ke l te òganize yon dine pou yo. Donk, Madam Rival gen de trè bòn nòt li deja jwenn ant kolaborasyon asosyasyon an avèk MJSAC. Nou swete li kenbe nan menm linye sa. E nou swete tou gentan gen yon sekretè deta ki pou akonpanye nou nan tout demach nou pral fè pou nou rive al nan koup di mond sa. Kouman nou deja prepare nou nan timoun yo, se nan faz eliminatwa ke nou prale, èske nou deja gen tèren, ki dispozisyon nou menm nou deja pran? Ok, kote n ap fè konferans lan la ki se Sant Spòtif Enfraza, lè nou t ap prepare match, lè medam yo t ap resevwa Repiblik Dominikèn, Kolonèl Axeus te ba nou isi a pou n antrene gratwitman. Men nou konnen tout pwoblèm peyi a konnen yo, nou te kanpe. Lè li difisil pou moun ki gen mobilite pi fasil yo deplase, li ankò pi difisil pou moun ki a mobilite redwit yo pou yo sikile. Nou te kanpe. Donk isi a se la nou antrene. Men ou ka wè isi a se yon kote trè pwòp, byen ayere, byen jere. Donk li obligatwa pou nou bay yon patisipasyon pou n ka toujou jwenn twalèt yo pwòp, pou n ka toujou jwenn tèren an pwòp, pou n ka toujou jwenn kouran, pou n ka toujou jwenn yon seri de bagay, nou bay yon frè de 25 dola ameriken lè se la nou antrene. An atandan, si Leta ta ba nou yon kote pou n kenbe jwè yo lè sa a, n ap bezwen plis bagay, n ap bezwen manje, n ap bezwen dòmi pou yo, pou yo konsantre nòmalman. Èske jwè nou yo toujou an konpetisyon? Èske? Èske jwè nou yo toujou an konpetisyon, nou pare? Wi, nou reprann antrènman samdi a. E m panse antrenè mesye yo pi byen plase pou l ta di nou kijan li wè fizik mesye yo, kisa l wè ki manke, ki kote l panse nou ka rive, ki kote nou ye pou kounya. E li pa fasil pou m angaje nan yon aktivite pou m pa fini. Sa se yon bagay pèsonèl. Men eksperyans mwen ak gwoup sa a, depi lè nou ansanm nan, se siksè sou siksè. Mwen menm mwen di mesye yo, kòm eliminatwa se yon bagay fòmèl, n ap jwe l, men fwa sa n ap pote koup la nan peyi a. Donk, mwen menm pèsonèlman, mwen kite yon pakèt bagay ki chè a mwen menm pou m fè mondyal 2022 sa a avèk yo. Dayè, m gen dwa pa nan eliminatwa, men m di yo m pral nan final koup di mond sa a. N a prale avèk Etazini, Meksik, Costa Rica, El Salvador. Mwen se Gracie Antoine, m travay pou la. E pou kounye a, n ap jwe eliminatwa, n ap jwe a tou lè 4 peyi ki nan zòn nou an. Y ap pran 3 sou 5 lan. Donk, Ayiti gen enterè pami 3 peyi sa yo. Fò n premye. Mwen di mesye yo sa, nou pa pral chèche twazyèm plas. E nonb peyi k ap patisipe nan konpetisyon an o total se 24. Ewop la gentan gen 8 pa l yo deja. Yo sot fè Koup dEwop, li te fèt an Tchouki. Se an Tchouki mondyal la ap fèt. Afrik, y ap ba yo 4 plas. Nan moman n ap pale la, y ap jwe eliminatwa pa yo a. Rete Amerik di Sid la, k ap gen 4 plas tou. Epi Azi k ap gen 5 plas ki poko jwe konpetisyon yo a, pa yo ap jwe tou an mas, an menm tan avèk nou menm ki nan Karayib e Amerik Santral la. Donk, mwen salye tout près la an jeneral, pale, ekri, an liy, pou yon sipèb travay n ap fè, sitou jan mis lan te di l, se youn nan pi gwo sipò nou genyen ki pa janm rate ankenn okazyon pou l la avèk nou. Mwen panse nou menm tou nou rekonesan anvè nou, tout fwa nou toujou pale, nou salye nou, menm lè tout aktivite kanpe nou toujou panse avèk nou, paske san nou menm pa gen anyen ki ka epapiye, yo p ap konnen ki aktivite n ap fè, yo p ap konnen kòman eta sante ekip la ye. M panse travay sa a, li non sèlman ale nan fon kè nou e nou rekonesan anvè laprès. Mentnan, kòman dispozitif yo ye o nivo de lantrènman, kòman gwoup la ye, kòman nou kòmanse antame pwosesis eliminatwa yo? Donk, menm jou nou te resevwa nouvèl la, nou te kòmanse travay li nan memwa pa nou e nou te kòmanse pa enkane nan tèt jwè yo tou, di ke Ayiti bezwen al soulaje pèp la, sitou nan sitiyasyon nou ye la. Men kote fizik, ou konnen nou pa gen yon chanpyona k ap jwe lakay nou. Lòt peyi yo, Meksik, e malerezman yo gen chanpyona k ap jwe lakay yo, nou pa genyen l. Genyen Salvadò e Costa Rica, Etazini pa gen chanpyona. Men yo menm, e sekirite ki nan peyi yo pèmèt yo ka pi fasil reyini pou yo kapab panse pi rapid ke nou. Men nou menm avèk e kòmsi avèk volonte ke n genyen, epi detèminasyon jwè yo ki brave danje pou yo sot de kote ki trè difisil. Nou te gade eta sante mesye yo lè premye jou nou te rankontre, nou te fè oksijenasyon nan 25 minit e nou te kòmanse fè yo e gade kòman yo ye, vivasite yo, reflèks yo, pou n te wè èske rapidman nan konbyen tan nou ka gentan adapte nou e pou n gen yon ekip ki apt pou konpetisyon an. Se konbyen jwè ke nou genyen nan konpetisyon an, e alò a lantrènman, e èske nou pa gen posiblite, kòm sa rive souvan, pou n genyen dè ekspatriye, dè Ayisyen k ap viv aletranje, men ki gen talan, ki kapab jwe pou foutbòl ampite a epi ki vle entegre seleksyon nasyonal la? Well, nou gen anpil jwè ki laba, sitou nou gen Redondo ki te gen kontra la Turquie, nou gen anpil lòt jwè ankò, men ou konnen komite a gen desizyon se yo k pran, mwen m antrenè m anba yo, e m gen dwa fè yon pwopozisyon, se yo k ap deside di men kòman n ap fè l, men kòman n ap fè l, paske se yo menm k ap, kote ekonomik yo k ap depanse pou tikè, pou ekip bagay, se yo menm k ap pran desizyon final la. Men m ka toujou mande yo, men tèl jwè m ta renmen nan tèl plas, paske se pati teknik mwen fè. Men m panse nou gen lòt jwè lòt bò, e nou gen de jwè, pa egzanp, Balon dò, nou ta byen renmen l nan ekip la, se t ap yon bèl bagay pou peyi a, e pa bliye Ayiti se yon grann pisans nan jwèt la, donk m panse jwè nou gen yo t ap itil nou, men nou gen de trè bon jwè la tou, ki abitye al nan gran konpetisyon, sitou sa n sot fè Sendomeng, donk nou gen de jwè ki bon, men nou ta renmen toujou e fè konplemantarite a, chache lòt jwè, mete avèk nou ki trè bon, ki lòt bò, donk komite a ankò rete pou yo menm, desizyon final la pou yo kapab pran l e pou yo panse èske ap mwayen yo ap pèmèt yo pou yo kapab fè ekspatriye vini rankontre avèk lòt jwè yo. Pandan eliminatwa yo, èske nou pa pare pou n jwe 2 match amiko? Jiska prezan, mis lan te reponn talè a, e sitiyasyon peyi a koz gen yon ekip bagay ki limite pou nou. Donk yo menm n ap travay pou nou wè èske e sitiyasyon k ap devlope lòt peyi yo, èske l ap fasil pou n al jwe pa egzanp gen de peyi Nou panse jwe avèk yo, mwen menm m ap toujou mande sa. E sa k fèt tou n ap gade si n te ka deplase pi to posib pou n te ka ale lòt bò ki te ka plizoumwen sekirite pou n te ka jwe kèk match amikal a lòt ekip. Men pou Ayiti pou kounye a nou poko panse a sa. Nou ka toujou fè egzibisyon antre nou, jwe e mete ekip nou anfòm, jwe a ekip de pye. Men pou lòt kote, se jiskaprezan nou menm nou poko, m poko ba yo òd de wout kòmsi men ekip nou ta renmen rankontre jis pou nou kapab mete ekip nou an an janb pa rapò a lòt ekip yo nou pral jwe. Ap sud kapital la pa gen enpak sou aktivite nan foutbòl non? Wi, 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 paske jan m te di talè a, jwè yo pa, nou poko fèmen jwè yo. Chak moun sot nan yon kote diferan. Deplasman yo pa fasil. Ou gen dwa pwograme antrènman 8 è, epi w te gen yon pwogram dantrènman, epi l pa respekte pa rapò avèk lè yo pa vini, sitou lè n peye la. Nou gon lè pou n kòmanse, nou gon lè pou n sòti. Depi n te antre, n kòmanse. Donk, sa li jwe anpil sou ekip la. M panse otorite yo, y ap pran nòt, e moun ki nan federasyon ayisyèn yo, m pa konnen komite nòmalizasyon e minis spò, fò yo panse, e gouvènman, tout bagay, leta, fò yo panse, gon, kòmsi Ayiti, nou se pwisans nan foutbòl anpite. Donk, fò yo konnen Ayiti kapab, paske ban m di w yon bagay, Tout sa k ap pase nan mond lan, yo eseye tout bagay, anyen pa ka mache. Men foutbòl fè anpil bagay deja. Foutbòl rekonsilye moun, foutbòl fè anpil bagay. Donk m panse si yo panse, yo konnen valè sa k ap fèt la, yo tout ta dwe mete men avèk nou o fason pou ta evite jwè ki ret nan zòn ki yon ti jan danjre yo, nou ta menm kote pou ke yo te ka fasilite ekip la al fè bèl figi, non sèlman chanpyon, men met anpil spektak tou avèk kè poze pou nou te kab antrene epi nou konnen pa gen jwè k pral sòti deplase pou evite ensekirite pa atenn nou. Kòman nou travay avèk FH, Federasyon Ayisyèn de Foutbòl? Nou travay avèk. Nan yon premye tan, nou te toujou gen ti pale avèk yo, men pa t twò gen gwo bagay ki fèt, sitou. Direktris la, li toujou gen de kontak avèk yo, te konn pale, pwopoze yo, èske yo pa ka fè tèl bagay pou ekip la. Byen ke gen anpil ki pa konn rive tou, men li toujou eseye, li toujou frape tout pòt. Sa k fè nou toujou di nou p ap janm dakò pou nou pa gen yon moun tankou l. Li se yon toupatou, kòmsi l ap manyen tout kote, menm jan ak tout lòt moun ki nan komite a, delege a, e prezidan Francillon ki la avèk responsab kominikasyon yo toujou mache tout kote. Donk Federasyon Ayisyèn kounye a nou konnen, m pa ka di l kadik, men gen yon komite nòmalizasyon ki pa an aktivite jiskaprezan, nou pa ka di nou gen yon bon kontak avèk yo pou nou pwopoze yon bagay, nou ka di gen yon bagay k ap reyalize kounye a. Men n ap toujou eseye, paske se sa, n ap toujou eseye, nou se yon ekip foutbòl ki nan peyi a. Menm lè WAF diferan avèk FIFA, men yo pwomouvwa foutbòl, se yo menm ki gen kouvèti sou tout foutbòl ki nan peyi a, n ap toujou al kote yo.